Hey guys, kòman nou ye? Non pa mwen se Hans Italy guys. M ap fè yon ti vlog tou kout pou nou guys, kote ke m pral fè yon ti barbecue. Nou konprann mwen, ansanm nan fè avèk fanmi mwen tout sa. So m ap envite nou pou nou gade guys tout sa m pral fè. Kounye la m pral achte yon ti recho, nou konprann, pou ke m ka fè bagay. N ap gade la, gad ki bagay yo fè kounye la. Yo mete yon pakèt ti pankat pou bare. Oh, yon ti bagay mwen renmen manje. M pral dèyè li paske li bon pou lasante anpil. I mean, m jis renmen l. M pa konn ki benefis li genyen, ki vitamin li ye tou. Pear, li rele, m pa konnen. Pear, pear, yeah, yeah, pear. Se konsa li rele. Oh, genlè fò m mete l nan sachè, mennen. Sa rele pear. Li byen sanble avèk yon ti zaboka. Sanble ak zaboka. Oh yeah. Si ke m ap fè barbecue, m pa ka pa pran mayi, paske mayi toujou nan barbecue. Boum, boum, boum. M ap pran 2. 2 mayi, m ap di mwen 3 dola 97, mezanmi, pou ti bagay wòwòt sa yo. Mezanmi, gad kote m ap vin depanse kòb la, mesye. Se konsa m fè makèt. M pa vin la pou m depanse anpil, m vin la pou m fè yon ti makèt pou sèlman barbecue ke m pral fè. M gentan fè makèt deja. So, sa espesyalman se pou barbecue ke l ye. M pral peye la kounye la. Men voici la, rabòday. Yes, so nou pral fè barbecue. Si ke w nan zòn nan, w mèt vin. Hey guys, so mwen fin achte. Kounye la, je vais chez moi. Parce que il est chaud Moun yo tèlman renmen chalè a, yo tout ap fè barbecue. Tout moun cho nan lari a. Comme tu regardes ma figure, c'est comme si que ma figure est suée. Konprann? Figi m swe, guys, so nou ka wè sa, paske li fè cho. Je suis chez moi. Gade Vasi k ap manje, oops. Vasi k ap manje mango la, an soko banm. Vasi, sa w ap di? Ok, so sa m pral fè la, mwen prale sèvi recho a, epi pou ke mwen ka, pou nou ka griye chicken, griye hot dogs, griye tout bagay nou konnen ki genyen yo. Montre nou kote m ap fè barbecue an. Ooh, la tèlman fre, m tèlman renmen la. Se paske m pa t vle pou m fè barbecue a. Pandan se tan, gade, gon recho. M pa t menm te bezwen al achte recho menm nan. Gade yon recho yo kite dèyè. It's so nice out today. Yes. 'Cause life is just beautiful. Lè ke w al fè bon konsa, nou wè lanati bèl, nou wè tout bagay yo bèl. Nou konprann? So, yes. Se konsa, guys, mwen prale pou m al pran recho a. Bagay nèt nou konnen te ka egziste. Paske mwen eseye tout bagay nèt. Tout bagay. Ou konprann tout bagay, tout bagay, men recho an la. Ooh! Sa lou wi, but you know, m reziye mwen. Ou manje anpil chicken, ou manje anpil vyann, anpil lambi, anpil woma. W a konprann sa ke m ap fè a. Paske m p ap ba w manti, madanm mwen pa t konn ban m manje anpil. M pa t ap ka rive sa, ok? Si ke l pa t konn ban m manje anpil, m pa t ap kapab pou mwen leve sa konsa. Ok. M pral ranje recho a la. E la, pa gen pikliz, so Wesley fè pikliz la, l kite l anlè, so m pral pran pikliz lan. Oh, gade yon bèl ti rivyè, guys. Oh, ala bèl, ala bèl. Ou bèl, ou bon. Bestie, se ke menm. Ok, so m pral pran pikliz kounye la. Bèl bagay nèt, mezanmi. Sa se mayi ki la, guys, n ap degaje nou. Li pa byen parèt non. Li pa parèt byen? Li pa byen parèt non. Gade chicken, gade chicken, gade chicken. Jan m ap gade la, genlè m ka pran dan, wi. Li pa tankou bagay ki Li pa bouyi non. E vre. Li pa tankou bagay ki kwit deja. Li santi bon anpil tou wi. Wi. Gade yon ti fim isi. Kiyès ki montre l fè manje? Men m kwè l ka pike. Men tanpri pike a. Yes, Rusty, yes. Bay moun barbecue la, bay moun barbecue la. Yeah, fè bay yon zouk banm. Yes, guys. Moun malad pou lè m ap poste. Ki sant ou wè l genyen, Vèni? Li santi bon. Li bon, guys. Bon bagay, bon bagay. M gentan pa ka tann li pare la. Li santi bon. Oh. Nice. Atansyon. But nou pa gen byè. Ou vle m al achte? Achte. M ap toujou chèche yon. Kote m jwenn nan, it don't matter, no. Paske gen kote ki pi cheap. Mwen wè sa la. Ya, si nou jwenn enfòmasyon la, fè m konnen. Ya, mwen menm konn ap tcheke. Ou ka bay li tcheke nòt la, epi y ap rele w. Y ap rele w tousuit. Paske yon lè nou te jwenn yon bèl ti kay. Kay nou te fin bagay li. Apre sa, yo rele l tousuit, li mete apwentman, but li pa t al nan apwentman. Paske nou vle sòti la. Ye vre, poukisa? Pa nou an avèk yon gwo klozèt, epi gen youn pou kont li, tankou kote ou konn ka fè moun pipi oubyen. Lè l ap pran, wi, li pran nan sa nan chanm nou an. Pitit sa p ap pale pou l pa di wi pli an, non. Ye vre. Wè, wè. Wè lè se. Wi, pli se fè bagay. Wi. Gade lè l. Ay di ma fi wè. Depi ou di mwen. Mwen pa nan wont mwen. Ou pa nan wont? Non. Ti bebe mwen, ti Sa fè ou pa nan wont la. Oh, valè moun ki nan wont gen. M ta renmen konnen si gen moun nan 30 an ki pa janm nan wont. Yo di gen wi. Mwen gen vyèj a 30 an. Enben, si yo pa nan wont, se ke yo vyèj e ou menm. Wi. Gen vyèj a 30 an wi. M di e pi ay m ta bay. Yo moun konsa, ou pa konnen. Ah, m pa di. M pa kwè yon fi k ap vyèj 30 an pou l pa janm goute yon bagay pou l. Menm ke lè l te timoun, ou pa konprann. Sa fè ti jwèt. Ti wi, ti jwèt, ti fwote. Ti fwote. Vòs te vyèj tou? Ya, m vyèj. M vyèj de devan. Wi. Mwen jis ka rezève penso epi an. Bon vyèj. M vyèj, wi. Li vyèj. Pou jiska prezan e penso epi an. Pou m ka toujou kenbe vijinite m. Wi, li pou di, wi. W ap pran pèso, pèso bezwen, w ap pran pèso. Nou ranse, wi. Serye wi, m vyèj. Lè m di moun m vyèj, yo pa kwè. Non, men m pral mete w lòt semèn nan. Wi, non, men m prale menm. M kwè vyann yo kòmanse ka manje wi. Pa ka manje. E pikliz la. N ap enjoy nou la, an zo ki ban, tankou Vasti konn di. M chita m kraze chèz mwen. Vasti pran ki fèchèt mwen nan, silvouplè. Piman move. Li bon? It's good. Li bon anpil. Yeah. M gen bliye si w ap fè barbecue la, wi, mwen. Li gen gou ti zwazo. Ti zwazo Ayiti. Yeah. Sèl lamè nou manke, men rivyè a la nou arabe. Si la te yon beach, li t ap bèl nèt. Si la te kisa? Yon beach. Oh, li t ap byen enjoy. Ah wi. Yo te ka fè sa fon bèl bagay pou moun benyen. Yeah. L ap kriye. M bliye wi si m gen pitit la. Al gade l. Al gade li. Ou te fèmen pòt la pa vre? Non, mayi yo ap boule. Mayi yo ap boule. Yes guys, nou fin manje barbecue la guys. So, Yes, vant nou plen. Epi kamera m te dichaje tou, sa fè. Mwen menm gen pou m al lakay, gade. Tann, ban m montre moun yo non. Mwen menm gen pou m al lakay. Bon bagay. Ou konprann mwen? Nou byen distrè nou la guys. So, mèsi anpil ankò si ke nou gade videyo a. Yes guys, pa bliye abòne ak chanèl mwen an, ki se Bernie Love. Bernie, yeah, bon bagay, ou konprann? Yeah. Ou bon konsa, Vasti. Mezanmi. Men nou guys, men nou. Nou poze la epi sa w ap di Vasti? M ap di yeah! Bèk bèk.